Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale nou de yon nouvo plant ki se safran. Yon epis inik ke yo itilize li nan kwizin e sitou se yon plant medisinal enkwayab. Se sèl epis ki gen yon joli flè mov e se epis ki pi falsifye nan mond lan. Jistavan nou kòmanse, n ap pwofite remèsye chak moun, ou menm ki toujou konekte avèk fodè. Donk, moun k ap vann poud safran yo, pa etone w ke yo melanje l avèk lòt poud jisteman pou yo kapab fè plis kòb. Paske safran li trè chè, li trè chè. Donk, si ou menm w ap chèche yon efikasite lakay safran an, sa w ap chèche lakay li a, si l melanje avèk lòt bagay, gen posiblite ke pou w pa jwenn sa w ap chèche a. Donk, li plis esansyèl pou w itilize stigmat la, bout la, olye ke ou itilize poud la. Men, si w ap itilize poud la, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. W ap asire w ke moun w ap itilize l la se yon moun ki soumèt avèk kondisyon nòm yo. Donk, se yon moun ou konnen ki se yon pwodiktè nòmal, ki konn sa l ap fè a, ki vann yon bon bagay. Donk, se konsèy sa yo nou pote pou ou lakay safran, paske gen anpil moun k ap itilize poud safran an, pa kont yo pa konnen èske poud sa a li bon ou pa. Donk, konsèy la li plis enpòtan pou itilize stigmat la olye ou itilize poud la pou moun k ap melanje poud safran avèk lòt bagay. Donk, nou di ou mèsi a ou menm ki te rete fidèl ansanm avè nou devan telefòn ou pou te swiv videyo sa. E nou espere rankontre ou yon lòt fwa pou yon pwochen videyo. E si ou potko abòne, pa bliye abòne avèk chanèl la paske n ap pote lòt.